Si mwen genyen yon ti grenn pwa nan men pa m, nan kay mwen, men m pa manje l, i ni mwen pa vle simen l, m ap kontinye nan grangou, i m pap rekòlte anyen. I gen moun ki yo pito chwazi manje ti grenn. Se kalite moun ki yo sèvi ak pawòl Bondye sèlman pou yo konkeri kèk bagay materyèl sou lemonn. I Bondye pwomèt tout bagay sa yo. Men si mwen fikse atansyon mwen, i m mete nan premye plas sèlman konkeri kèk bagay materyèl, ki apre mwen mouri tout bagay sa yo va peri, va fini, m se pa yon moun lespri. Men gen twazyèm moun ki se kalite moun ki yo pito chwazi simen ti grenn pwa, paske li vle rekòlte nan yon fason miltipliye nan lavni. Se kalite moun ki yo sèvi ak pawòl Bondye pou yo envèsti sou lavi ki pap janm fini an. I se sou kalite moun sa yo ki Bondye ba yo Sentespri pou yo kenbe fèm jiska lafen. E ou menm, ki kalite.